Bonjou, bonswa tout fanatik mwen yo, sa pral depann a kilè n ap gade videyo a. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a mwen vin di nou mèsi. Mèsi paske nou fè m rive a 1000 abòne a. Sa se te rèv mwen pou m rive a 1000 abòne a, nou fè l, fanatik mwen yo, se gras avè nou. Nou sipòte m nan tout videyo, nou gade videyo m yo. M ap di nou mèsi. Fanatik mwen yo, mwen retounen back pou nou. M ap di nou mèsi. Sa pa t fasil ditou, men li fèt. Nou toujou la pou mwen, nou toujou ede m, nou toujou gade videyo m yo, sa fè m plezi. Mwen pa gen mo pou m di nou. M ap di nou mèsi. Nou ankouraje m, nou fè m rive a 1000 abòne a, sa fè m plezi anpil. Jodi a, m ap tou pwofite fè yon ti pale ansanm avè nou. Mwen pote yon konsèy pou nou. Konsèy mwen pou jodi a, tit li se bat pou w pa regrèt. Konn tout sa w ap fè nan lavi w e konn tout moun ki bò kote w. Rezon ki fè m di sa, konn gen yon moun ki bò kote w, ou pa konn enpòtans li, se lè l fin ale, se lè sa w ap reflechi, w ap panse, mande l pou l tounen, domaj li ka gentan twò ta. Li pa ka retounen nan vi w ankò. Swa li mouri, oubyen li menm li bouke, l ale lwen, lwen, lwen. Ou pa gen kontak li, menm pou mande l eskiz, menm pou pale ansanm avè l, pèsonn pa konnen kote li ye. Lè sa w pral fè tout rès vi w ap soufri. Pandan ke moun nan te la ansanm avè w, ou pa t konn valè l. Wi, moun konn bouke a moun. Moun nan gen dwa la pou ou tout tan. Moun nan gen dwa fè tout sa ki depan de li menm pou li viv avè w byen. Pandan ke ou menm se pa sa w wè. Li te mèt se manman, papa, sè, frè, zanmi, nenpòt moun li ye a. Papa a manman an gen dwa pa ka bliye w, men yo ka la ansanm avè w pandan ke se pa yo menm vrèman ki la. Se tèlman ou fè yo. M pa bezwen di w pou yon zanmi, pou yon mari, pou yon mennaj, pou yon madanm. Se menm bagay lan tou. Moun nan gen dwa bò kote w. Li tèlman cool ansanm avè w. Li tèlman ba w tout li menm. Ou pa ba l enpòtans. Poukisa? Tout sa w di l fè, li fè l. Ou di l monte, li monte. Ou di l desann, li desann. Tout sa w fè l, li pa bay regle anyen pou li. Kite m di w, yon jou sa ap fini. Se pa tout moun non k ap fè tout vi l ap kenbe w jan w ye a. Se pa tout moun non k ap fè tout vi l ap padone w. Gen moun nan k konn bouke tou. Eseye chanje. Chanje, chanje vi w. Chanje jan w ap fonksyone. Se pa tout moun k ap di, a, l ap chanje, ban m pran pasyans toujou. Si se nan sa ou kwè, ou deja echwe. Chanje lavi w. Ou p ap janm jwenn yon moun fè tout vi l ap di, sa ap chanje, sa ap chanje. Sa p ap chanje. Se nan ou defo a ye. Si w pa retire l, pa gen moun k ap retire l pou ou. Kèlkeswa jan moun nan ye ansanm avè w, ou p ap chanje. Se pa sa moun nan ap fè pou ou a k ap fè w chanje. Se ou menm ki pou fè chanjman an nan ou menm. Pou l pa twò ta pou ou. Pou w pa di kèt jan m te ye ansanm avèk sè m, gade l mouri, gade m pa t korije, kounye a m regrèt tout sa m te konn fè yo. Li gentan twò ta. Gade yon bon zanmi m genyen. Mesye, gad jan l bliye m kounye a. Li te toujou la pou mwen. M pa t la pou li. Pandan ke li twò ta pou nou. Eseye pa kite twò ta ba yo non. Wi. Ou gen dwa gen yon mari. Ou gen dwa gen yon madanm. Tout sa w fè l padone w. Tout sa w fè. Li di a, ban m pran pasyans toujou. Mwen marye, mwen gen pitit. Ban m fè yon ti tann. Ou pa janm chanje. Tande l fè ploup! Li ale. Li ale. Sa w tande a, se lè sa w pral konn ki enpòtans li. Ou konn ki lè? Lavi a twò kout pou nou pa konnen enpòtans yon moun nan lavi nou. Ou kapab. Ou ka chanje. Wi. Pa kite l twò ta pou nou. Pa kite l twò ta pou nou. Ou kapab. Ou kapab. Ou kapab chanje. Aprann bay moun ki bò kote w, moun ki nan vi w la, moun ki renmen w la enpòtans li merite l. Li merite l. Fè yon chanjman, fè yon ti ralanti nan sa w ap fè a. Pa pwofite pèsòn. Si w pwofite yon moun jodi a, demen yon lòt moun ap pwofite w tou. Pa bliye sa. Lavi se konsa. Lavi a se sa w wè a, se sa w fè a, se li menm demen ou pral kwaze sou wout ou. Sa w fè jodi an la, pa gen moun ki wè l. Sa w fè kote w konnen w fè l la, pa gen moun ki wè l. Men demen, tout sa ou pral wè yo, tout sa k pral vin travèse w yo, se sa w te fè dans le passé ki vini kounye a jodi a nan prezan w e k ap swiv ou tou. Si w pa chwazi korije, l ap twò ta pou ou. Konsèy mwen pou nou jodi a, se bat pou l pa twò ta pou nou. Bat pou l pa twò ta pou nou. Lavi an pa jere w sa w fè. Lavi an pa pa jere w sa w fè nan pase w. Lavi an ap fè w wè tout sa w te fè. Tout sa w te konn fè. Kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa moun ou gen nan vi w la. Se zanmi nou, Ninie Love, ki te pote konsèy sa pou nou. Mwen espere nou konprann mwen, mwen espere nou konprann sa m di yo, e nou fè yon chanjman nan lavi nou.